Sòm 43. Fè m jistis, Bondye. Defann koz mwen kont moun sa yo ki pa konnen ou. Delivre m anba moun sa yo k ap bay manti, k ap fè mechanste. Se ou ki Bondye mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen. Poukisa ou lage m konsa? Poukisa pou m ap viv ak tout lapenn sa a nan kè m, lè lènmi m yo ap kraze m anba pye yo? Voye limyè ou, montre m verite ou la a. Fè yo fè m wè chemen pou m pran an. Fè yo mennen m sou mòn ki apa pou ou a, nan kay kote ou rete a. Lè sa a, m a tounen vin bò lotèl Bondye a. Bondye ki fè kè m kontan an, Bondye k ap fè m fè fèt la, m a jwe enstriman mizik pou Bondye, pou Bondye pa m lan. Wi, men poukisa m ka gou konsa? Poukisa m ap plenn konsa nan kè m? M ap mete espwa mwen nan Bondye, paske mwen gen pou m fè lwanj li ankò. Se li k ap delivre m, se li ki Bondye mwen, se li k ap delivre m e se li ki Bondye mwen. Amèn. Pawòl ki gen pouvwa k ap renye pou toutan e pou toutan gen tan. Amèn.